e kounye a m ap evolye an Espay. M ap jwe nan klèb Exafoot Academy. Mwen se defansè santral U17. 23 ti jennonm ki grandi nan divès depatman peyi Dayiti te gen yon vizyon. Se kalifye peyi nou pou Qatar 2025. Yon rèv ki vin reyalite aprè yon long chemen. Pou yon twazyèm fwa nan listwa peyi Dayiti, yon seleksyon U17 pwal jwe mondyal. Ka lè mwen tande dènye kout siflè a ke mwen te santi m soulaje ke m pral nan koup di mond. An preparasyon depi kèk mwa, nan ki eta Grenadye yo pare pou mondyal sa? Preparasyon an, n ap kontinye fè l e mwen kwè ke tout nèg yo alèz isit la. Mwen menm espesyalman mwen alèz epi pou nou kontinye chemen an. 4 novanm k ap vini la a, 9 è 30 nan maten, Grenadye yo ap debite mondyal la kont Lejip. Gon mesaj byen espesyal pou tout peyi Dayiti. Mondyal la rive, rete kanpe fèm dèyè ekip la e n ap pote meyè rezilta yo pou nou. Ret kwè nan ekip la, paske nou gen anpil talan, e avèk talan sa a nou kwè n ap fè mi nan chanpyona. N ap byen prepare pou nou bay le meilleur de nous-mêmes. Ayiti Qatar 2025, yon seleksyon, yon espwa, yon rèv, nou nan batay.